Coucou, bonjou, bonswa tout moun, mwen se Tatito, se avèk de menm mwen pran kouraj mwen jodi a pou m pote videyo espesyal sa. Pale w de panse pozitif, de pozitive nan lavi w, k ap pèmèt ou ale lwen, k ap pèmèt ou reyalize anpil pwojè, k ap pèmèt ou viv yon lòt fason, ou viv lavi w yon lòt fason. Enben, panse pozitif la kisa li ye? Li vin yon modèl de vi, li vin yon fason ke moun viv nan dènye tan sa yo, li vin yon travay tou. Piske kounye a gen coach de développement personnel, gen coach kounye a ki ap ede w, travay yo konsiste nan ede w jwenn des affirmations ki pozitif pou lavi w, ki pou fè w viv jounen w yo pi byen, ki pou fè w reyalize pi byen pwojè w yo, ki pou fè ou panse ke ou gen moun ki renmen w tou, ou ka fè sa w anvi fè a, menm si li parèt difisil pou ou lè w ap panse. Pou nou kòmanse videyo sa a, n ap kòmanse avèk yon pawòl ke boudis yo, majoritèman yo konn itilize. Kisa yo di? Yo di, mwen se sa m panse. Nou se sa nou panse. Sa nou panse fè de nou moun nou ye jodi a. E avèk panse nou, nou kapab kreye mond pa nou. Nous sommes ce que nous pensons, sa se an fransè, nous sommes ce que nous pensons. Tout ce que nous sommes résulte de nos pensées. Et avec nos pensées, nous pouvons bâtir notre monde. Panse pozitiv lan ye, kisa l pèmèt ou fè? Pozitive nan lavi w, kisa l pèmèt ou fè? Premyèman, li pèmèt ou kreye e ouvri tou tout pòt nan lavi w pou reyisi. Li pèmèt ou kreye tout chans ki disponib yo pou w reyisi nan lavi w. Li pèmèt ou kè w pi kontan, li fasilite ke ou souri pi plis, epi li fè w amelyore chans ou pou w jwenn siksè nan lavi w, nan pwojè w yo, nan rèv pèsonèl ou, penpòt sa w gen pou reyalize, avèk panse pozitif, w ap reyalize li san kè sote. Epi li pèmèt ou tou amelyore relasyon w avèk moun, relasyon w avèk zanmi w, avèk fanmi w, avèk moun ki. Men kòman pou yon moun tankou m, mwen kiltive panse pozitiv lakay mwen? Sa se sa m ap pote pou ou nan videyo sila. Avan m pote l pou ou, m ap fè w konnen ke nou menm Ayisyen, nou twò negatif. Si ou menm w ap tande m la, m konnen depi w ap tande m se yon Ayisyen w ye de tout fason. Si w ap tande m la, aprann sa. Sispann avèk sa granmoun yo, pwovèb sa yo nou toujou ap resite a, pito nou lèd nou la, de mèg pa fri, depi nan ginen nèg rayi nèg. Sa yo se bagay negatif ki fè ke deja depi lè w rankontre avèk moun nan ou gentan konnen li pa zanmi w. Sa se 1. Ou gentan konnen li p ap fè anyen pou ou. Sa se 2. Ou gentan konnen ou p ap fè anyen pou li. Sa se 3. Ou gentan konnen tou, si l jwenn yon chans, ou menm, si e ou menm ki pou kraze sa, w ap kraze sa. Donk, come on. Ann eseye fè yon jan pou nou nouri panse pozitif lan. Deja, m pa di pwovèb sa yo pa bon non, men ann itilize yo mwens. Ann di sa ki pozitif yo pi byen, pi plis. Tankou makak pa janm wè pitit li lèd. Donk, sa, li ta vle di ke, m pa konnen, fanm se kajou, m pa konnen. Kòmsi, ann itilize tout sa ki pi bèl yo nan pwovèb lakay nou yo. Kesyon an se kòman pou w kiltive panse pozitif lakay ou chak jou? Premye bagay mwen menm mwen fè, pèsonèlman, lè mwen leve, mwen toujou di, jodi a ap yon bèl jounen. M ap viv jounen sa a plènman. M ap viv li avèk enèji. M ap viv li avèk pasyon. M ap rete aktif. M ap envesti m nan tout sa m kòmanse reyalize pandan jounen an. E m ap fini yo. Sa se premye bagay la. M ap souri anpil, m ap fè kè m kontan. Moun bò kote m yo, m ap tache pou m rann yo kè kontan tou. M ap fè yon jan pou m fè kè yo kontan tou. Donk, sa se premye bagay la. Premye bagay la se afimasyon. YouTube se yon inivè ki ranpli avèk tout kalte videyo. Olye n ap tande zen sou YouTube, olye nou konsantre nou sou tout sa ki gen rapò avèk Blondie, Florence, tout bagay sa yo, m pa di yo pa bon. Non, non, lwen de la. Men sèlman pozitif yo. Gade videyo ki pozitif, k ap ede n nouri nanm nou. Menm si se pa bagay evanjelik n ap tande, men tande bagay ki pou motive nou, ki pou fè ke jounen sa a l p ap menm jan avèk jounen yè a. Jounen jodi a la l p ap menm jan avèk jounen yè la. Epi, w ap sezi wè kote, w ap gen yon bèl jounen. Donk, sa se premye bagay pou fè ki enpòtan pou w nouri panse pozitif lakay ou. Epi dezyèm bagay la, fòk ou ouvè. Fòk ou pare a nenpòt ki posibilite ke lavi a ofri, a nenpòt ki opòtinite tou ke lavi a ofri devan w. Chak jou n ap viv. Chak jou n ap viv. Depi w depoze pye w nan kabann nan, lavi a ofri opòtinite. Opòtinite pou w fè jounen sa a yon jounen ankò, se yon opòtinite li ye. Donk, eseye fè yon jan pou w pwofite de li a bon esyan. Epi, twazyèm bagay la, se kreye relasyon fò e relasyon ki vrè avèk moun bò kote w. Sispann fè zen sou moun. Sispann pale moun mal. Sispann panse sa ki mal de moun ki bò kote w. Sispann di entèl pa bon, entèl pa bon, avèk entèl m p ap janm reyalize anyen, entèl biten. Sa se afè pa l. Donk, eseye viv avèk moun nan jan l ye a. Wi, moun nan ka pès, men ou menm tou gon ti bagay lakay ou k pa bon ke moun nan pa apresye. Men, li pa ba w pwoblèm pou otan. Ok. E menm si l te ba w pwoblèm, kòmanse pa ba l pwoblèm pou wè, w ap wè l p ap janm gen pwoblèm avè w. Katriyèm bagay la, kiltive jantiyès. M te fè yon eksperyans avèk yon zanmi ke m apresye anpil. M te fin li yon liv, chak jou m fè l konpliman. Chak jou m rankontre avèk demwazèl la, m di l cheve l bèl, m di l tèt li bèl, m di l makiyaj li an bèl jodi a, sousi l byen fèt, waw, bouch ou bèl jodi a, m renmen fa sa. Ti dam sa tèlman vin bon zanmi m, franchman, O debi m pa t apresye l. E li pa t apresye m non pli. Donk, lè w janti avèk yon moun, li vin fè ke ou vin gen plis opòtinite pou fè zanmi. Wi, nou toujou ap di zanmi pa bon nou menm Ayisyen. Men, pa bliye, chak moun ou gen nan lavi w, se yon pòt ou ouvri lè w bezwen sèvis. Se yon pòt ou ouvri lè w nan yon sitiyasyon. Se yon moun anplis ou genyen, ou ka konte sou li. Fon jan pou jwenn moun ou ka konte sou yo. Rès la nan pwochèn videyo a. Rete la. Mèsi paske w te swiv videyo sa. Si w poko fè sa, abone avèk chanèl la. Like videyo a, share videyo a. Tout kote w pase, fè moun wè videyo a. Paske li enpòtan. Epi, w ap jwenn rès la, paske gen anpil etap toujou. W ap jwenn rès fason pou kiltive panse pozitif lakay ou nan pwochèn videyo a.